Sa pral pale a pèp la wi. Sa mwen egzakteman nan zòn kote e Donald Trump gen yon gwo building nan Punta Cana, zòn sa rele Cap Cana. Se yon seri de gwo milyonè ki met ansanm ki fè zòn sa. Sa se yon resort ki rele Ancora. Li tou prè kote Trump gen gwo building li an epi avèk lòt gwo milyonè yo. Konprann? Ayiti te ka bèl konsa tou. Ayiti pral bèl wi, lòt semèn nan. Paske pap gen afè de depite, pap gen senatè ki pou ap fè kòripsyon ankò. E yo pral mete Boulos deyò, yo pral mete Apèd deyò, yo pral mete e Dimitri deyò, Vòb, yo pral mete tout moun sa yo deyò. So nou pral mete yo deyò pou yon lòt sistèm, konprann, pou yon lòt boujwazi, yon boujwazi ki pwòp, petèt ki ka sòti nan dyaspora, ki vin devlope, ki vin mete biznis pou tout moun kapab jwenn travay pou yo fè lamanjay, gen ti lamanjay, ou konprann sa m di w la. Pèp la, je pèp la kòmanse kale, l konn kiyès k ap fè labi yo, ou konprann. Jovenel sa k fè nou di l pou l ale a, se pou l te ka sou men l wi. Nou oblije fòse l fòk li ale. Fòk li ale paske moun ou pa ka konsa. Ou pa genyen fòs, ou pa gen kouraj. Konprann lè w di non se non. Konprann ou pa ka pran okenn desizyon. Nèg Boulos yo, nèg sa yo Dimitri, nèg Apèd yo, Bekè yo, nèg sa yo, yon seri de bann boujwa santi, santi, santi pase kisa sa. Nèg sa yo, yo detwi nou, ou konprann? Tankou ou sonje Boulos te detwi yon valè timoun jiskaprezan ki gen, timoun sa yo nan 30, 40, sa k vivan yo kokobe wi. Yo nan trantèn kounya. Yo kokobe, so pa gen youn ki dedomaje, ou konprann? Yo pral, Boulos ki te detwi yo avèk yon medikaman, jiskaprezan yo pa jwenn jistis. Enben pèp la, se konsa, nou pral mete tout deyò lòt semèn nan. Epi pral wè yon lòt Ayiti ki pral fèt tou nèf. Epi tout moun pral ka manje, al lekòl, al lopital. Ay, n ap eseye wè si m te ka fè yon ti pale avèk pèp ayisyen wi la. Sa fè lontan wi. Bon, jodi a dimanch li ye, sot travay la, wè sa m di w la. M ba yon de twa zèdtan. Epi kounya la m ap enjoy mwen nan plaj Punta Cana. You know, Buffalo Beach, you know what I'm saying? Bon, mwen menm sa m ap di nan bagay Ayiti a, ou wè kote m pral pale de Ayiti. Kote moun ap enjoy yo, as you can see. M ap oblije fè l paske nou te ka konsa tou, konprann? Men m ap di nou sa, gen moun ki pa konprann Ayisyen k ap vin pran pòz yo. E koz nou wè pèp ayisyen an li menm l ap defann nan se yon bagay ki jis e rezonab. Paske se moun nou ye, nou pa gen dwa kite moun ap gaspiye nou. Se moun nou ye, nou pa gen dwa kite lòt moun ap gaspiye nou. An sa m di w la, pa gen moun ki moun pase moun. E Ayiti te mèt kraze an sann. Pito Ayiti kraze an sann. Pito Ayiti kraze an sann ke l rete egziste avèk moun sa yo k ladann nan, k ap matirize Ayisyen, kote Ayisyen pa ka manje, Ayisyen pa ka al lopital, Ayisyen pa gen dwa a ledikasyon, Ayisyen pa gen dwa a anyen, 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 anyen. Men se yon sèl bagay m wè, chans e boujwa yo genyen jiskaprezan, m pa konn se maji yo fè, lè pèp la nan lari pa fè direksyon yo, li pa al chèche manje, li pa al chèche bagay ke yo pran pou li yo, li pa al chèche yo. Jiskaprezan yo timid toujou men, paske nòmalman Labib di sa, m kwè l di sa wi, e m pa sonje pasaj la non. Li di lè w fin piye, konprann, ou mèt piye byen piye, men depi w fin piye kounya la yo pral piye w menm. Ay, antouka, e pèp ayisyen kenbe la pa lage. E sou kesyon Jovenel la, se nou, pèp ayisyen, sa se yon bagay ki klè m konnen. Nou pa gen anyen, anyen, anyen a Jovenel. Nou gen pwoblèm avèk sistèm nan, nou gen pwoblèm ke fò Jovenel ale. M pa ta renmen Jovenel ale non, men li oblije ale paske l kreten. Li oblije ale paske l pa kapab. Li oblije ale paske l fè anpil fot. Li oblije ale paske li pa aksyonè, li manke aksyonè. Li oblije ale paske nou bezwen moun ki fò, nou bezwen moun ki aksyonè, ki pou mennen bak peyi sa. Lè l di non, se non. Lè l di wi, se wi. Nou bezwen moun ki aksyonè. Jovenel dwe ale paske li pa aksyonè. Jovenel dwe ale paske li pa gen savwa fè. Jovenel dwe ale, nou pa gen pwoblèm, nou gen pwoblèm avèk tip de moun li ye a. Sa vle di nou bezwen moun ki fò paske nou bezwen yon peyi. Se peyi nou bezwen. Se peyi, peyi. Lè w ap pale de peyi, adye! Peyi se pa bagay jwèt, se pa bagay ti komik li ye non. Ou wè depi w jwe a yon peyi, ou wè sa k fèt la. Ayisyen, Ayiti gen 3 mwa depi l ap manifeste, depi pa anwo pa moute, anyen pa desann. Ebyen, pèp la rete ap mouri. M pral di nou yon bagay, aprè sa k fin pase la, peyi a e kòmsi se yon ouragan k pase sou li. Kijan sa pral ye demen? Kijan sa pral ye? Kote, bon, Ayiti te yon jan, nou pa t ka manje, nou pa t ka bwè. Bon, men kounye a la, men l kraze plat atè. Sa k pral pase? Mwen menm, m panse Ayisyen yo, nou, bon, kòm boujwa yo, nan mòd Ayiti a, boujwa yo ap fè maji. Paske pèp la, lè l nan lari a, l poko janm wè yo. M pa konn sa k fè sa. Lè pèp la nan lari a, m wè l pa fè direksyon yo. M wè l pa al chèche bagay yo pran pou li yo. Lè n ap fè shopping, n ap fè bon shopping met lakay nou. Paske, bon, imajine w, sa n pral manje semèn sa. Mwen m pa preche vyolans non, m pa preche lavyolans, m pa preche bagay ki pa bon. Èske w konprann sa m di w la? M pa preche sa. Mwen menm mwen vle nou konnen ke di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou, yon sèl bagay pou di dyab la. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou l ap manje w, yon sèl bagay pou di dyab la. Kolangyèt manman w paske dyab la ap manje w kanmenm. Atansyon, pèp ayisyen kenbe la pa lage batay la. Batay sa n ap mennen an, kenbe la. Gon chanjman pou Ayiti. Chanjman mèt fèt avèk de twa grenn moun fòk Ayiti chanje. Fòk Ayiti chanje, Ayiti nou bezwen n ap jwenn li paske fò l chanje. Pèp ayisyen pa pè. Pa kite moun ap entimide nou. Koz n ap defann nan se yon koz ki jis e rezonab. Fò nou kenbe la e pa lage. Paske fòk nou gen dwa a la manjay, dwa a ledikasyon, dwa a la sante. Bagay sa yo nou pa moun non pèp ayisyen. Nou pa moun pa viv nan eta sal sa mwen ap viv la. Gade yon kote dèyè m nan, gade. W ap wè moun yo k ap enjoy yo. Si w ap gade atè a, w ap wè sa yo rele sa yo e pay lanmè, yon seri de flè ki fèt anba lanmè a, epi ki moute sou lanmè a, ki sou plaj la. E pa salte non. Gade dèyè m nan, w ap wè moun yo k ap enjoy yo. Wè, nou sou yon plaj la ki anviwon prèske 15 kilomèt plaj. 15 a 20 kilomèt plaj pou la rive jis Macao wè la moun yo ap viv nou menm nou pa moun nou sal nou lèd fò nou pa kite moun fò nou pa kontinye fò nou pa kontinye rete nan salte sa nou ye a ke Ayiti kraze aprè sa la na netwaye l avèk de twa ti rès nou e map di nou rest in peace pou tout moun ki mouri nan batay sa. E moun sa yo ki mouri a yo byen mouri. Paske ok, m dakò. Sa fè mwen menm m pa dakò pou moun kite Ayiti. M ka ankouraje yon moun kite Ayiti si w pap batay. Men depi w rete Ayiti ou oblije batay. Ou oblije batay pou chanje sa. Ou oblije batay pou pa viv nan kras. Ou oblije batay pou pitit ou ka al lekòl. Ou oblije batay pou ka gen manje lamanjay pou bay pitit ou, pou pitit ou pa mouri malnitrisyon. Batay sa n ap mennen an pèp ayisyen li bon. Se yon bagay ki jis. Fòk nou goumen jiskaske, paske leve kanpe pou n moutre kominote entènasyonal la se moun nou ye, nou pa aksepte viv nan kras sa a n ap viv la. Se yon bagay kaka, se yon bagay didi. Moun pa viv. viv nan eta. Bon dayè, m ka di prèske 80 pousan jèn fanm, fanm ayisyen yo tout genyen enfeksyon. Sa se yon bagay ki klè li ye, lasyans pwouve l. Bon, yon kote k pa gen dlo, nan dlo ki atè nan kras, nan bouda bokit la, yo pase yon gòdèt ladan l, yo fè twalèt. Kouman sa fè pa gen enfeksyon? Nou pa ka, nou pa gen dwa aksepte n viv nan eta sitiyasyon sa n ap viv la. M pa dakò l ke Ayiti kraze an sann, de twa grenn moun ki rete yo ap viv nan pwòpte, ap viv yo ka gen dwa a manje, yo ka gen dwa a ledikasyon. Pèp ayisyen, kenbe la pa lage. Kenbe la, pa lage. Kenbe batay sa. Kenbe l. Epi n a va wè kijan chanjman an ap vini. Paske m santi van chanjman an. M santi van chanjman an nan batay sa n ap mennen an. Kenbe la, pa lage. Se te Master King represent ti frè nou, gran frè nou, pitit nou, zantray nou ki te pote mesaj sa pou nou. Mèsi. Epi pataje.